Mesye o, sa k ap pase n konsa? Sa vle di, chak ane 14 fevriye, se menm jan pou mwen. 2018, 2019, m pase san mennaj. 2020 la, m pase san mennaj ankò. Sa vle di mwen, m p ap gen mennaj. Ban m rele mesye yo pou konnen sa k tonbe nan baz. Paske chak sa k ap pase menm, m pa janm gen mennaj pou fete 14 fevriye. Kounye a la, men m devan legliz. Yow! Sa k gen la papa? Yo, di mwen non, èske DJ a ansanm avè w la? Kote nou ye, kote nou ye la menm? Ok, pase m DJ a non. DJ a sa k gen la? Yo men, devan legliz la m ye la, di mwen èske nou nan baz deja? Yo, m pral rive sou nou la, pase papa 14 fevriye ap rive sou nou la men, m pa gen mennaj, fòk nou pale men, fòk nou pale. Ebyen pa gen pwoblèm, m ap rive sou nou nan baz pase men fòk nou planifye. Ebyen pa gen pwoblèm frè pa m, m ap vini. Se sa k pase menm. Ok, baz la frèt la. Men yo, kot traktè menm? Gad moun vini la, Ah, misye di l ap vini papa, men nou eseye ba misye yon kout men. Yo, m ap eseye bay misye yon kout men. Yo, eseye fè sa, men so, pou nou wè sa, pou nou konn sa n ap fè, baz. Ah, menm sa fè, nou pa bezwen rele, menm sa fè, papa. Sa k gen, mesye, sa k gen? Yo, sa k gen, frè? Sa k gen, papa? Yo, yo, men. Yo, n ap tann nan baz la. Yo, di a, Chill, man. Sa k gen, sa k gen? Yo, lontan, men, m ap swiv la, paske m vin la avèk mesye yo, mwen la. M chita la, m ap ba w. E chokola li ye, mesye? Papa. Chokola! Kòman n ap jere baz nou la, sa nou pa renmen, nou pa renmen menaj baz nou, kòman n jere sa, jere sa. Yo, sa k pwoblèm, kòman chokola ye, men pase youn nan nou pa gen menaj, se selibatè nou ye, mesye. Ah, mesye, m pa kache di nou sa, men chokola byen pase, men la. Depi 3 boul chokola lakay la, la. Ki kaka! Pou kont ou ke pral bwè chokola, men? 3 boul chokola, man. Ebyen, w ap byen pase, men. W ap byen pase, men. E sa ye, sa, men ou wè bay tèt ou pwoblèm pou chokola, sa. 3 boul chokola ap tann mwen lakay la, sa. Yo, ebyen, pa gen pwoblèm, m ap fè sa pase. Ya, ya.